pa nan dwa madanm mwen menm. Poukisa la menm? Vre gwo van nan semèn nan. Gwo van. Li pran kilòt ki ouvè sou li deyò, soutyen, li pran yo, li voye yo anndan kay la. Madanm mwen menm vini, li di m kilòt sa yo pa pou li, soutyen sa yo pa pou li. La lòt fanm vin nan kay la. Gèt! Ki sa w fè menm? M pa di depi e kay m ap dòmi. Kisa menm? Kay m ap dòmi. Madanm nan kite kay la tou menm? Kite kay la. A fò madanm nan ta kite kay la pou l ka vin avèk fanm nan menm. Toujou gen fanm nan kay la. M pa vin ak fanm douvan, e gason parèy mwen wi, m pa ka ba w manti. Mesye, sa k gen la? Oh, sa k gen la? Mwen kè m kontan. Kè m kontan, monchè. Ou bagay mwen menm sot esplike m la, mesye. Kisa l ye la? Mesye, mwen menm se lè piti m te manje anpil wi. Mwen menm se lè piti m te manje anpil. Mwen m ap esplike. Kounya la, mwen menm m fon ti manje m wi. Ou konn ti manje bebe yo. Kòmsi lè, wi, lè yo kraze ti bagay bouyon, yo kraze ti bonbon, ti kabrit. Ah ah! Lè m sou 2 mwa, mwen menm m fè manje sa pou mwen, bòs. Te kwè mwen menm di m konsa m pa vle manje ti bonbon. Sa m bezwen manje se babekyou, poul boure. Dènye bagay mwen menm di m pa vle, bòs. Mwen menm di m pa vle kòmsi lè l ban m ji, m ap bwè ji tyèd. Kòmsi annik pran glas la vide nan dlo a epi mwen.